Manman m malere, papa m malere. Mwen, fanmi m pa gen kòb. Mezanmi, poukisa nou kidnape m? M pa gen kòb. Yon sèl frè m mwen genyen, li pa gen kòb, rele, rele li. Zafè kèt, m pa gen kòb. Mezanmi, bay dyaspora yon chans, mezanmi, bay dyaspora yon chans, mezanmi. Kisa nou di m fè la, lajan sa nou mande m nan, kote m pral jwenn li pou m ba nou 200 000 dola ameriken, kote m jwenn kòb sa, jouskan m mouri m pa gen, nou mèt touye m, nou mèt touye m. Rele fanmi w, mande lajan. Yon sèl frè m genyen, li pa gen lajan. Yon sèl frè m genyen, li pa gen lajan, li pa gen kòb. Pa ban m kou, pa ban m kou, m ap rele l kounya, li pa gen kòb. Bay dyaspora yon chans, mezanmi, dyaspora yo itil peyi a. Lè dyaspora yo antre, se yo menm ki pou bay jèn, ti jèn ki pa ka al lekòl yo. Se yo menm ki pou fè avni peyi a. Lè nou tout pou yon dyaspora antre nan peyi a, nou pran nou kidnape l, n ap fè l pase mizè sa a. Kote avni peyi a? Se dyaspora pou fè lajan antre nan peyi a, se dyaspora pou fè dola antre nan peyi a. Bon nou plede ap kidnape yo konsa mezanmi. Kote avni peyi a mezanmi? An nou bay peyi yon chans mezanmi. Mezanmi woy, kisa pou m fè? Mezanmi, sa pou m fè? Ay, bay dyaspora yon chans mezanmi, bay yon chans, bay yon chans. M pa gen kòb, m pa gen kòb, m pa gen. Wi, alo frè m. Wi, desann la, yo pran m frè m nan. Yo pran mwen, yo kidnape m frè m, yo mande 200 000 dola. M pa konnen kisa w ap fè pou mwen, ou ka bay kòb sa pou mwen. Ki pòt w ap frape pou mande prete pou wè si w ka bay kòb la pou mwen, paske si m pa bay kòb la, yo di m y ap touye m, yo pa ban m lavi. Gade kòman w ta te sove lavi m, gade kòman w ta sove lavi m frè m nan, gade kòman, gade kòman w ta sove lavi m frè m nan, sinon y ap touye m. Y ap. Bon, wi mezanmi, nou te pote ti videyo sa ba nou jodi an, pou nou fè nou konnen ke kidnaping nan k ap fèt nan peyi a, li pa bon pou peyi a, li pa bon pou pèp la, li pa bon pou nasyon an, paske bagay sa a, l ap enpeche peyi a mache, li enpeche dyaspora rantre nan peyi a, li enpeche moun yo vin envesti nan peyi a. Peyi a bezwen avanse, peyi a bezwen fonksyone, fòk dyaspora rantre, paske se yo menm ki sou resous peyi a, se yo menm ki bay peyi a lavi, se yo menm ki ede peyi a avèk tout byen ke y ap fè, avèk moun, avèk fanmi yo, avèk zanmi yo, avèk pwòch yo. Bay peyi a yon chans pou l avanse silvouplè. Sispann avèk bagay kidnaping sa nan peyi a. Nou enpeche moun antre nan peyi a, vin envesti nan peyi a. Peyi a bezwen fonksyone, peyi a bezwen mache. Fè sa, fè sa pou nou, fè sa pou dyaspora yo ka rantre vin nan peyi yo. Lè yo gon ti vakans pou yo ka al rejwi yo, paske se la pou yo pran ti ben pisin yo, ti ben lanmè yo, pou yo rejwi yo avèk fanmi yo, pou yo viv ti tan, ti moman ke yo ap fè tout tan yo fè deyò yo, pou yo rejwi avèk fanmi yo. Ba nou yon chans, mezanmi. Ba nou yon chans, bay dyaspora yon chans. Se Altidor 1, Altidor 2 ki nan, ki nan, ki avèk nou, k ap ba nou, pote mesaj sa yo ba nou, k ap pote konsèy sa yo ba nou. Altidor 2 gon mesaj pou ba nou tou. Yeah. Nou se Altidor, Altidor 1, Altidor 2. Donk, mesaj sa a se yon mesaj pou la nasyon. M vle fè nou konprann, lè ke yon dyaspora desann nan peyi a, nou kidnape l. Se lavi fanmi l nou mete an danje, se lavi fanmi l nou fini avèk lavi fanmi l. E nasyon an tou. E nasyon an tou, nou blaze. Donk mwen vle fè nou konprann sa, videyo sa nou fè la, se jis pou fè n konnen nou menm nèg a zam k ap kidnape moun yo. Se pou nou eseye lage zam. An nou asepte Jezi pito paske sa n ap fè a m kwè se pa nou menm ki ta renmen fè l, se sitiyasyon lavi a. Avèk nou pa gen otorite, nou pa gen dirijan k fè n ap fè l. M pa kont nou non, men m fè nou santi videyo a, si nou lage zam, peyi nou ap vin yon lòt peyi. Dyaspora ap ka rantre nan peyi a, touris ap ka rantre, pou tout bagay ka mache byen, pou tout bagay fonksyone, lekòl, e mache, tout bagay makèt pou tout fonksyone byen. Yes, nou konnen videyo sa yo n ap lage yo toutan, se Altidor 1, Altidor 2. Baw! Baw! N ap toujou sou li. Like, abòne, epi bay yon, bay, epi pataje li avèk fanmi w, avèk zanmi w, zanmi w, epi zòt! Konprann? Kite li, abòne, like, abòne, pataje a tout zanmi, a tout zanmi nou yo. Yo pa di like, se.